Gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Nou kontan antre lakay ou yon lòt fwa ankò pou nou pote pou ou sa k ap domine aktyalite an. Mobilizasyon yo pa sispann anndan peyi an pou denonse sa yo wè ki pa ta dwe konsa. Se nan optik sa, Commission Protestante contre la Dictature en Haïti frape pye l fò atè pou di non, zo pwason p ap rete nan gòj yo. Selon komisyon sa a, peyi a ap dirije pa yon diktatè k ap koupe rache san menm sonje lòt 3 pouvwa yo. Ann tande yon repòtaj avèk chèf komisyon an. Genyen pou li fè se chita avèk tout òganizasyon anndan sosyete sivil lan, diferant tandans pou n kapab otantifye seri de mach, manifestasyon pou le respect de la constitution peyi an, patikilyèman atik 134-2 a. Komisyon an, li pa la sèlman pou sansibilize kretyen yo, men komisyon an gen yon travay o nivo entènasyonal li ap fè. Gen de lèt nou ap ekri a de enstans entènasyonal pou n moutre yo ke demokrasi a li an danje nan peyi an. Se obligasyon legliz pou defann dwa oprime yo ak delivre yo anba grif malfektè, òm de Dye a evoke Sòm 82 vèsè 4 pou montre byen fonde demach sektè pwotestan an. Pastè Baptiste fè konnen yo p ap janm aksepte diktati tounen nan peyi Dayiti. Nou menm ki ap viv nan peyi a, nou menm fòs moral, nou menm legliz, donk nou dwe kontinye denonse sa yo e nou dwe kontinye pran angajman nou pou n anpeche ansyen prezidan Jovenel vin etabli anndan peyi a diktati, paske nou konnen kisa pèp ayisyen an te sibi deja anba rejim Duvalier a, donk nou p ap janm aksepte ansyen prezidan Jovenel pou l kapab fè menm bagay sa yo. Deriv anti-konstitisyonèl rejim PHTK yo anpil. Si sosyete a pa leve kanpe, pita kapab pi tris, daprè dirijan konferans pastè a ki evoke plizyè aksyon chèf leta a deja komèt ki gen awè ak diktati. Mesye Jovenel kòm yon ansyen prezidan pa gen lin dwa pou l voye 3 jij a la retrèt e anplis pa gen lin dwa pou li sòti yon arete pou l nome 3 lòt jij. Li kraze paleman an, li sòti pou l kraze pouvwa jidisyè a. Donk se sèlman li menm ki anndan palè a kòm ansyen prezidan ki ap koupe rache, k ap fè dè menas. Se yon jès diktati, se moutre n ap moutre popilasyon an kote ke peyi an li an danje. Menm jan yo te leve kanpe kont dekrè sou nouvo kòd penal la, dimanch 28 fevriye, pwotestan yo pral desann sou beton an, pa pou kontinye mande rantre kòd sila a, men di non ak diktati. Pastè a fè apèl ak patisipasyon tout sektè nan lavi nasyonal la. Yon mach pasifik ke sektè pwotestan an genyen l ap òganize dimanch k ap 28 fevriye 2021 an. Donk, se wòl sa komisyon an genyen e pou l kontinye fè swivi avèk lòt enstans yo ki anndan peyi an. Donk, se sa k fè ke nou gade jodi a, sitiyasyon bagay yo vin pi konplike, lavi moun pa respekte. Donk, kesyon ensekirite a ap vale teren nan tout peyi a. Yon prezidan defakto ki pa vle obeyi avèk manman lwa peyi a. Depi aprè 7 fevriye, anpil sektè pa sispann denonse prezans Jovenel Moïse nan tèt Palè Nasyonal. Sepandan, anpil moun di yo konstate genyen anpil lòt sektè ki fè silans, pami yo sektè inivèsitè a. Si legliz katolik ak pwotestan pran pozisyon, anpil je fikse sou legliz advantis ki toujou fè silans sou dosye sa a ak sektè prive a. Ayiti, kidnaping, chak jou chif yo ap monte pi plis. Peyi vwazen an, an palan de Repiblik Dominikèn, samdi pase an, yo kidnape 2 dominiken, yon ayisyen ke anpil moun konnen sou non Ti Nèg. Ta sanble li te entèprèt pou nasyonal peyi vwazen an, yo te soti nan vil Jakmèl pandan yo te sot fè yon seri de montaj pou Musca Group. Malgre yo te gen yon bakòp polis akonpanye ansanm avè yo, sa pa t ka anpeche anlèvman an. Nan moman n ap pale avèk ou la, ravisè yo mande 2 milyon dola pou libere yo. Bagay sa ki lage gwo panik lakay tout Ayisyen, swa ki te vin pran refij yo oubyen evakye yo nan lòt aktivite kay peyi vwazen an. Paske yo pa vrèman konnen si se pa yo menm ki pral peye konsekans lan. Antouka, n ap mande yo libere yo sinon sa ka gen gwo enpak pou 2 peyi sa yo. Ayiti kowona, tout moun nèt se yon sèl bagay, ta sanble bagay ki rele kowona pa pou Ayiti. Paske tout moun mache san pwoteksyon, san distans sosyal, tandike Sante Piblik di non, se pa sa l ye. Nou anrejistre 103 nouvo ka aprè kanaval la. Nou espere l pa plis. Se tout sa yo nou te pote pou ou kòm eleman denfòmasyon. Pa bliye abòne avèk paj sa pou w kapab toujou rete enfòme. A la pwochèn.